N ap salye tout moun, jodi a vese nou pou jodi a, se som 84 vese 10. Son privilej, mou diyo, ba nou la vil, ba nou sante, ou menm tou, son privilej pou nou tout. An nou prantan nou pou nou dil mesi. Jodi a la, nou pral pali don bagay kote ke, mwen fe lonsans pou mwontre nou. Gen bagay, fo nou koman sa abitua avek yo. Si n ap gade... Tit la, nou kaweb mandi nou, eske nou sonje dat sa? Dat ki te 5 out la. Sou fek bon se si Chanel la, pa bliye nan Chanel sa, nou pale de Jezu, epi nou pale de stock market, l'ajan, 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 ok? Jezu avan tout bagay. Mem sou tan de keke so a saote ka gen bezwen imagine Jezu avan tout, epi apre sa ou bezwen l'ajan pou supporte tetou, famyon, epi koman feyde sou bagay mwayen. Ebyen, mwen mandi nou, eske nou sonje dat sa? Dat sa li pa lot dat. ki se sek ot ki sot pase a la ki te lundi. Le sa nan matin, maket la drop depi nan overnight, mwen tap suive, maket la drop, mwen te vini, mwen te vini fon live, e nan live la, pa bli, nou pa bay konsep pou moun investi, men nou toujou poten informasyon pou, jist pou ka kompren sa ka pase. Nou ka gade video sa, kote mkwe tit la, se te maket la panike, ou bagay kon sa. Nou te we maket la, generalman, te toujou, Otomatikman touj, sa vli di, akaron touj. Men son jemte di nou, jan de bagay sa yo si yo opotunite yo e. Men pou konen lè l'opotunite, fok ou pare. Se sa kwen bason jek yo te ki di li di vomiye ou pare. Pon opotunite, ou pa jwen nanyen. Tandiki opotunite avine ou pa pare pou li. Men lò pare pou li, an pil moun yo wè opotunite, ame plis ki yo pa pare pou li, yo pa konti se opotunite li e, pou yo men son bagay tet chanje. Se sak fèm mandi nou, eske nou sonje dat sa, emye nou wal wè sak pase lan dat sa. Mwen te vin fè live la, a kouse de live la mwen te vin fè, mwen fè defisi, mwen se pou nou mwen fè, la. it's ok, mwen wal montre nou kwa mwen fè fè defisi. Mwen mwen te vin fè live la pou nou, paske mwen santi apil mwen te ka panike, surtout pou mwen ki fèk ap investi ki pa vreman kone sa ka fèt la e jisa pran chans. Noté là, c'était vidéo ça, c'était live ça me fait. On était montré nos screens ça, côté la là, tout rouge. Eh bien, je dis, quatre jours après, nous avons titre là déjà. On même besoin de nous non. Nous avons titre là, nous avons eu ça passé. OK Ça passé, c'est parce que n'a joue ça, côté tout le monde était paniqué. OK En pile, monter le monde paniqué. Bien entendu, c'est pas tout. Parce que même sur tant de tout bagay Game c'est le moment, il y a cherché... pou yo fè sa ki posib pou yo rentre koyo. Men se konsa tou gen moun, se koui ap koui. Pabliye pa se tout fwa interese, Dimash kap vini kap 18 outla, mini formasyon sou opsyon a fèt, sou interese ou ka toujou prane. Men sou pa interese tou, hey, ke tou interese ou pa interese, tout sou fè li bon, paske se ou men ki pou pran desisyon pou tèt pa ou. Ebyen, nan dat sa, kote mte di nou son dat, opotunite ldeye, an pil moun ki kone, yo kone son... son opportunité de te gagner parce que les maquettes là c'est celle côté les les celle mon se le, le, en pile mon appui à comprendre rien là on dit qu'on c'est l'autre côté là la, mon fin déchaîné à chercher côté celle adresse là et puis côté pour chercher côté celle là c'est pas ça yon fait. ok c'est pas ça yon fait. faites et bien moi même songer dans la vidéo à me dire non bon malgade ne regarde pas, je ne vais pas comme fait 30 minutes avec nous. Je ne vais malgade arrêter, malgré que je l'ai Eh bien, ça gagne. On toujours à chercher. On toujours à chercher. Et on toujours à e toujou suivre l'opportunité. On a cherché, on a préservé. On a a Eh bien, qui est arrivé dans ce jour-là? On a vu dans ce jour-là. Je ne dans titre-là. Quatre jours après. OK? Quatre jours après, si on a là, on a regardé là plus passer 11 000 moins fait dans le Pendant 4 jours, je n'ai pas la date là, le 5, ok? Gardez ma ou le 5, nous acheter le 5. Nous avons une date pour screenshot là, c'est si jeudi, jeudi c'est 9, nous avons ici, dans le screenshot là, et puis nous avons là, côté de dépendre la, la fidélité, nous plus passé 11 000 dans 4 jours. Je fait 4 jours, dans n'ai appelé ça seulement à Nan sa, selman mantre, mwen fe plis pase 11000 dola nan 4 jou. Se paske mwen gen de stak mwen toujou ap suve yo. Mwen ap suve yo paske mwen ket lakson bagay konsa liye. Li monte l dison, li monte l dison, li monte l dison. Li parete selman monte, monte, monte. Ebyen, le opotunite sa avini, fok ou pare, sou pa pare. Ou pa pwant ki sa pou fe. Se sa k fe. Toujou edukete nou. Toujou foun mwen, de fwa, me sa mwen alize nan isi. An. an yon pa chè, lèl bra lèl chòpina l'achete vie valize, lèl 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 lè lè goutchi. Poutou de boyo, ni fòm ni gason, sak di yon lèl yon goutchi, sak di yon lèl yon sisi, lèl yon sèla. Sak menm gen bel valize, sak di lòt par gen bel tèd, bel cheve, adot. Yon kompren? E pi, kote pou yon achèche sèla, imajino, yon moun kitap. An di kon sa m batwe bel valise, bel bagay. Da e m banan fosheve an kom di nou sa. Jezi m apsevi m banan bay e fosheve. Si jezi de mezoum gen bel cheve, l da bom bel cheve. O konne, kon, de metel me kon meteli, men kon ya m fon chwa. Ba metel. Men, o pa ponse kakou kote mal fwe kom nan la. Kon ya se der fosheve m da pa chete. E pa an gren de non, der fosheve. E pi wane pou di fosheve non, der fosheve. Sa ve di toujou metel a jan nou kote. ka ban nou plus, epi lè sa avèk profi ya, avèk profi ke nou fè, konya la, na pa chete sa ke nou gen bezwen san gratitet. Ok? Sa ka arrivé, 11000 dola gen dwa pa anpil, pou moun an seri de moun ne gen dwa pa anpil, men pou anpil moun ne gen dwa anpil, men pou moun el anpil, ou kon sa ke fè anpil, mwen fèl an nan 4 jou. Mwen fèl nan 4 jou. Gen moun nou pak time travèli pou toutou anè, se nan 11000 dola li. Mwen fèl nan 4 jou. Ou menm tou ka fèl. Nou toutou ka fèl. sel bagay nou bejouye di kitet nou pou nou konen koman pou nou fe sa. Ok, se ton plezir, map di tout moun kembela, ke bon di binino. Babay.